Hello, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen konnen ke anpil nan nou manke dòmi, nou fatige. Ebyen trè rapid mwen pral pataje avèk nou yon ti resèt natirèl ki se yon vitamin ki ap ede nou rantre enèji ke nou pèdi yo. Pou preparasyon resèt sa, nou ap bezwen fig banann, nou ap bezwen yon bètrav epi nou ap bezwen dlo. Nou pral vide dlo nou an nan yon blenndè. Pou kantite dlo a, m ap itilize 500 mililit dlo. Donk, ti boutèy sa, li kenbe 500 mililit. Pa bliye ke se yon vitamin, ou pa kapab mete twòp dlo ladan li. Kounya la, mwen fin vide dlo a, epi mwen pral itilize bètrav mwen an. Mwen ap lave li. Epi aprè sa, mwen pral rache li pou mwen kapab ajoute li nan dlo mwen an epi pou mwen kapab blende li. Gen anpil anpil moun mwen konnen ki ap pèdi nwit, sitou pou moun ki fè de nwi yo, e lè nou fè de nwi konsa, nou fatige, nou manke dòmi, e sa kapab gen de pwoblèm sou sante nou, e sitou o nivo globil nou. Vitamin sa kisa li ap fè, li ap ede nou pou nou kapab rekipere enèji ke nou ap pèdi yo. Nou kapab wè la mwen fin blende li, kounya la mwen pral koule li. Aprè ke mwen fin koule li, mwen pral itilize menm ji sa ankò, mwen pral reajoute li nan blendè a, se li menm mwen pral itilize kòm likid pou mwen kapab kontinye resèt mwen an. Pou nou kontinye, n ap rache yon grenn fig epi nou pral ajoute li sou ji bètrav nou an epi nou pral blende yo tout ansanm. N ap kite li byen byen blende pou tout kapab fè yon sèl. Jan mwen di nou an, pa mete anpil dlo, se yon vitamin, se pa yon ji. N ap mete 500 mililit dlo, yon grenn bètrav epi yon grenn fig. Vitamin sa a, ou kapab bwè li yon vè chak maten, depandamman de nivo fatig la, depandamman de fason ke ou santi ou. Se yon vitamin ki trè trè bon, li ap ede ou rejenere ou e li ap ede ou pou ogmante globil wouj ou. Se avèk anpil plezi pou m te pase pataje ti videyo sa ansanm avèk nou. Mwen te kontan, pa bliye abòne avèk chanèl la e pa neglije pataje videyo a pou kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt videyo.